Renmen, paske nou menm, nan lajan pa w pèp la. Lajan ki fè ke jodi a, anpil pawòl anpil ap fèt wi, se kòb LONA a nou te pran 13 milyon dola ladan l, e Japon fè nou kado 1 milyon 500 mil dola. Sa fè ke n ap konstwi yon vilaj ki pral koute 14 milyon 500 mil dola. Men se pou ou, polisye yo, vanyan polisye tankou Patrick ki tonbe yè, ki tonbe vandredi a je dirais. M te rankontre paran w yè, men m ap di w ale an pè, paske m rekonèt ke ou mouri nan travay ou. E pa bliye, ou kite yon timoun katran, ou kite youn ki gen yon mwa. Jan m te pale avèk papa w, jan m mande pou madanm ou vin wè m avèk sè w, avèk bòfrè w, ou mèt al an pè. Men pa bliye m mande direktè jeneral polis la tou, ak tout CSPN nan an jeneral, pou yo touse ponyèt yo. Paske se pa posib fò vakabon jwenn bout yo konn nan peyi a. E m wè lapolis kòmanse travay. Men se poko sa. Kontinye sou menm lanse nou ye a. Paske m pa vle dlo sot nan zye manman. M pa vle dlo sot nan zye papa, nan zye pitit ankò. Poutèt polisye ki tonbe nan move kondisyon kote vakabon ki ta sipoze gen zam pou yo pwoteje ak sèvi popilasyon an, yo tounen zam nan kont frè yo, sè yo, polisye. Sa yo, se de bagay inakseptab lè w fè yo. E nou menm nou p ap aksepte yo. Sonje sa k te rive, kouman lame Dayiti, kouman yo te demobilize l, sa vle di yo te kraze l. Mwen menm mwen di nou sa, pandan m prezidan an, pa gen yon enstitisyon repiblikèn k ap kraze pandan m la a. M vle klè pou sa klè nan tèt tout moun. Lapolis la n ap ranfòse l. Move grenn, move zèb ki genyen yo, depi nan tèt rive jiskanba, Enspeksyon Jeneral Polis la, jwe wòl ou. Retire yo pou n ranfòse polis la, pou n gen yon polis ki djanm. On move grenn, on move zèb ki kante, ki kite gwo kòb tante w, ki kite pouvwa politik tante w, sa se zafè pa w. Ou pral nan prizon, ou prale pou kont ou. On move grenn, on move zèb ki pran zam pou tire sou polisye parèy ou, ou pral anba tè pou kont ou. Move zèb, move grenn, p ap ka kraze polis la. N ap ranfòse l. Menm jan m sot di n ap konstwi vilaj pou lapolis, se konsa mityèl ki pral solidarite, ki pral fèt anndan polis la. Kote pou polisye yo jwenn kòb prete antre yo. Leta pran desizyon pou mete on fon tou nan mityèl sa a pou l ka derape. Kote jodi a, polisye yo gen 400 milyon goud lo ke Leta mete nan LONA pou yo, ki kap pèmèt ke yo menm, se 6 pousan sèlman m kwè y ap gen pou peye, Leta peye 6 pousan pou yo. Se pou nou m ap travay. Se pou nou, kèlkeswa nivo w nan peyi a, ke w rich nèt, ke w se gwo entèlèktyèl, gwo politisyen, oubyen ou se yon moun a revni mwayen, oubyen a revni modès, oubyen a fèb revni, oubyen moun ki pa gen revni ditou. Se pou nou m ap travay. Se pou nou paske mwen panse ke pou nou gen laviktwa a, se lè pa egzanp, tankou moun Nòdwès, lontan, depi yo fin kite Kafou pou yo fè pou y al Okap la, yo vire agoch nan Kafou Jòf, se nan lanfè ke yo antre. Jodi a, lanfè a prèske fini. Lanfè a prèske fini paske wout Kafou Jòf la, mwen kwè ke gen moun jodi a ki ka temwaye l, gen anpil travay k ap fèt sou li, kote Lame Dayiti sou li, travo piblik ladan, CNE, m felisite nou, menm jan sa ap fèt nan wout Sen Rafayèl, Linyon Ewopeyèn ki finanse wout sa pou nou, mwen di nou mèsi nan non pèp ayisyen an. Mwen remèsye Bank Mondyal pou tout wout ke nou finanse pandan manda m nan, sitou wout, pa egzanp, Kale a Nikè. Nou fè tout pon yo, tout dalo yo. M konnen n ap travay sou wout Lakolin Daken an tou ki pral debouche sou Fondèblan. Tout dalo ap fèt, tout pon ap fèt, tout pwen kritik yo ap ranje. Mwen konnen nou ban m, nou fè m pwomès sou wout SOS la. M te byen vle wè ke papa m wè l pandan m viv, pandan l vivan. Malerezman, li gentan mouri. Men m konnen ke kote l ye a, l a kontan. Paske Bank Mondyal bay garanti wout sa a sipoze kòmanse nan debi ete k ap vini la a. Twonson wout Kafou Meridyen, Disis, ki ap petèt a 80 pousan fini, moun Disis yo m konnen n ap tann. Men m te mande pou gen travay ki fèt. Si pa gen travay ki fèt, voye ti mesaj ban mwen pandan nou wè m la a sou Facebook lan pou nou fè m konnen pa gen travay k ap fèt ladan. Wout Kay Jeremi an, lè m te monte prezidan, mwen te jwenn li gen 45 kilomèt ki potko fèt ladan. Pou kont mwen, non, 43 kilomèt. Mwen te fè 5 kilomèt avèk karavàn nan nan sid, e lòt 38 kilomèt la, mwen remèsye Bank Entèamerikèn de Devlopman ki finanse l atravè antrepriz Estrella, ke m ap mande yon lòt fwa ankò pou l leve pye l, leve men w Estrella, pou ka fini wout kay Jeremi an. Paske moun Jeremi, yo merite sa. Yo merite sa paske yo te bliye yo nèt. Jodi a, gon prezidan k monte sou pouvwa a ki sonje yo. Ki fè ke vil Jeremi, tout ri nan vil Jeremi fin konstwi, wout ki mennen nan ayewopò Jeremi an konstwi, e m konnen gen travay k ap fèt tou nan wout ki ale vè Abriko, e m mande avanyè, m pale a minis travo piblik lan, moun ki rete Dapmari yo. Paske lè w fin kite Jeremi, ou pran Mafran, ou pran Mowon, ou pran Chanbelan, tout wout sa yo, ou ka pase nan yo. Men lè w fin kite Chanbelan, pou w antre Dapmari, se yon tèt chaje. Gen yon mòn, m kwè se Dezòmo, ki bay anpil traka, yon seri de tèt wòch ki men gwosè. M mande minis lan avanyè, menm jan l ap ban nou kout men sa a nan mòn Chen, sa vle di pou n konekte komin Bèdeyèn avèk komin Bonbadopolis, e komin Bonbadopolis pral konekte ak komin Mòl Sen Nikola, komin Mòl Sen Nikola ak komin Mawouj. M ap mande l, minis lan, pou l voye je gade Dezòmo a pou nou ant zòn Dammari e Chanbelan. Fò n di flòt ekipman nèf ke nou wè k achte yo, ekipman sa yo, se yo menm ki pèmèt jodi a nou kapab mete gwo traktè, gwo bouldozè nan tout depatman peyi a pou ap travay. Tout kote nan peyi a, tout kwen nan peyi a, gon gwo travay k ap fèt. Moun nan wo Nòdès yo, moun Valyè, moun Monben Kwochi, moun Bwadlorens yo, moun Montòganize, mòn nan, nou gen 2 bouldozè ki nan mòn nan, ki pa janm desann. Men nou konnen bagay yo pa fasil. Paske fò w jwenn lajan pou mete gaz, pou peye operatè. M konnen bagay yo pa fasil. E lè l fini, lè w fini fò w jwenn kamyon, fò w jwenn eskavatris pou mete ranblè, fò w jwenn gredè. Sa vle di, fò n konnen pèp la. E pa yon bagay fasil non ke nou jwenn la. Se pou sa m di nou, nou pa ka kriye viktwa. Mwen menm mwen p ap janm kriye viktwa, viktwa se pou ou l ye. Se ou menm pèp ayisyen ki te pran solèy, ki te pran lapli ki t al vote m, se ou ki gen ki pou kriye viktwa jodi a. Paske menm jan nan zafè enèji, m te pati al Taywann nan mwa me 2018. Lè m rive Taywann, m te mande Taywann yon sèl bagay, pou l prete m kòb pou m te konstwi rezo elektrik nan tout peyi a. Fò m di nou m t al dèyè prete 500 milyon dola pou m te konstwi yon rezo nasyonal. Sa vle di si m te vle mete yon gwo santral pa egzanp nan Nòdès, 600 oubyen 800 megawat, santral sa te ka alimante tout peyi a. Si m te vle mete menm santral la pa egzanp nan Sid, santral sa te ka alimante tout peyi a avèk yon rezo ki t ap entèkonekte tout peyi a. Malerezman, m pa t jwenn 500 milyon. M te jwenn 150 milyon. Men nou konnen istwa 150 milyon an, m pa bezwen fè l long. Nou konnen sa k te pase, ki fè ke se an me 2020, apre dezan, m te vin jwenn posibilite pou kontra siyen. Jodi a, nou derape avèk OECC, rezo elektrik zòn metwopolitèn nan, k ap soti Bwa Nèf, dizon, pase Akayè, pou rive jiska Leyogàn, e answit 51 mikwo rezo ki pral konstwi atravè tout peyi a. E se sa k ap fèt kounye a. Se pou sa, si nou tande, Nou te kòmande 11 406 poto elektrik, mwen di tout moun sa, ke jodi a nou an kapasite pou n di l pa gen yon komin nan peyi a ki p ap gen kouran anvan n ale. Sonje jodi a se premye jou a, rete 364 jou. Chak jou konte. Ou menm k ap viv nan Gran Gozye, konte. Ou menm k ap viv nan Tyòt, ou menm k ap viv nan Pilat, ou menm k ap viv Obòy, ou menm k ap viv Bawon, ou menm k ap viv nan Sèk Alasous, kèlkeswa kote w ap viv, ou menm k ap viv nan Savanèt, sonje sa m di nou. Paske, mwen di nou ankò, viktwa se pou nou li ye, se pou pèp la. Poto yo, nou pral kòmanse pou n travay, pou n fè distribisyon poto e atravè meri yo, majistra yo, kazèk yo, si gen de lokalite ki regwoupe anpil moun, paske pa bliye, pou pwojè kazèk yo, Doktè Calix, ki reskonsab yon bon pati nan pwojè sa a, m vle pale de kay pa m klere a, dayè, nou kreye Fonder, c'est le Fonds de développement des énergies renouvelables, ki la, ki gen kòb ke yo pran sou gaz ki pou al ladan l, ki pou pèmèt ke frè m yo, sè m yo, k ap viv lwen, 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 lwen andeyò yo, yo ka gen yon sistèm solè ki pou klere zye yo. Paske se moun yo ye menm jan avèk nou.